Bagay di. Gad kòman m ap redi li. Epi fanm ap ba w pwoblèm. Hein? Lè m ap gade kounya, m pa wè anyen sa moun fè nan peyi sa. M ap redi di. Solèy cho. Kò ap pike w. Epi, lè w jwenn mwayen pou vakabon ap banbile, w ap redi. Premye wa, w ap frape la wi papa. Oh, gason mwen, kòman w ye la? Enben, nou la papa, ou te di m konsa, premye wa, m pa janm pase wè w. Men jodi a la, m fò pase wè w nan jaden, paske m pase lakay ou anba. Yo di m e nan jaden w ye la, m fò pase wè w. Kòman w ye la frè m? Gason m, ou konnen, nan lè sa a, si w pase lakay la, fò w te avanse wi. Ou p ap jwenn mwen paske lè maten se nan jaden an m vini. Paske timoun yo la nèg an m. E y al lekòl chak douvanjou. Si m plante kèk pye jaden, y ap bon pou yo. Se fò travay menm, fò travay papa. Travay la bon, fò travay. Soti mayi 3 mwa m ap plante la. Sa w di m la? Ebyen aprè 3 mwa la m ap jwenn mayi pa m nan. Ebyen ann al fon chita. Ebyen ann ale. Fò n pale, fò n pale premye wa. Ah, gen zen wi gason. Papa n gen zen pou ou gason. Ebyen, ou non toujou gon pawòl pou di. Ebyen, m ap tann ou premye wa. Sa k pase menm papa? Bon nou la gason mwen. Wè, ou poko menm parèt menm. Pa jan w konn ap pale m madanm ou, madanm ou. Mwen menm, m pa fout mesye marye ankò non mwen. A monchè, sa w di konsa premye wa? A monchè, fè wòl ou monchè, o o. Jan m wè madanm nan ap prepare manje pou ou anba la w di w pa nan bagay fanm ankò. Fè manje pa sifi non. Enben sa. Non relasyon. A monchè. Bay manje, bay gason manje pa sifi non relasyon non. Premye wa, tande m premye wa. Fò tande m premye wa. M konnen w s on nèg, ou toujou vle fè kòlè. Men, fò w tande m premye wa. Premye wa, afè madanm sa w tande a w ap di a premye wa. Pa gon fi ou pral jwenn la ki pafè. Tout gen defo pa yo. M konnen tout gen, men lè w wè m ap redi di nan yon bwa solèy tankou la a, m ap redi di. Epi pou fi a pa ba w afeksyon, li gon jan l trete w. Si l fè manje a la li, li voye l sou tab la. Ki jan de relasyon pou ki m te marye? Fò w tande m. M pa nan bagay fanm. Premye wa ban m di w yon bagay. M ap divòse. Non, nan laj ou rive la, premye wa. A ki moun la w pral rekòmanse viv? Si w al pran yon lòt moun la, a zewo w ap tounen, premye wa. Ban m di w byen. Premyèman, gen de jan fi a trete w, se ou k lakoz ou menm. Fòk ou fè yon fason pou fi a trete w byen, premye wa. Paske si ou menm ou pa pran responsablite w anvè fi a. Responsablite? Gade depi douvanjou m nan yon jaden la, m pa pran responsablite m toujou. Tande premye wa, fò w tande m. Se pa sèlman travay nan jaden an, men premye wa, fòk gon lè tou pou pran fi a w mennen l sòti. Fò w fè fi a plezi tou premye wa. Se pa tout tan w nan yon jaden w ap travay. Gen de lè fò w mete w byen bwòdè pou sòti. M bay lajan, m bay lajan, m bay lajan. Premye wa. M fouye pat nan jaden, m fouye manyòk. Se pa M pote nan kay la. Gade bannann mwen. Premye wa, m pa gen pwoblèm avè w, ou travay. Men premye wa, fò w bay ti afeksyon pou gon jan pou trete moun. Si ou menm lè w sot travay, ou antre nan kay la sou fi a djang djang, menm yon ti bo w pa fè pou li. Kounya la, pou fi a pa pran E li k pou ban m, li k pou ban m paske mwen te soti. Premye wa. E mwen k ap redi. Premye wa, fòk ou konprann sa. Al rebati yon vi kounya premye wa, li p ap fasil. Fòk ou menm k ap met tèt ou an plas, menm avèk fi a, mete tèt nou ansanm pou nou kapab konstwi vi nou. Si nou gen kèk bagay ki pa bon lakay youn lòt, di fi a men sa w pa renmen. Si w wè l poko ka chanje, toujou raple l sa, tèl defo ke l genyen, ou pa renmen lakay li. Ou ta renmen l chanje. Toujou raple l sa e di l sa. Si l fache chak fwa w di l sa, enben ou menm fè yon efò pito pou w abitye avèk defo ke l genyen an. Paske pa gon moun ou pral jwenn nan premye wa ki pafè. Se ou pou degaje w pou kole tèt ou ak moun nan pou viv avè l. Paske lavi sa w ap gad la, chak moun gen defo. Ou pral rankontre yon lòt fi la, li pral ba w yon lòt pwoblèm. Men se ou ki pou konnen gen de travay pou fè. Premye travay pou fè, se ede moun nan a wè defo ke l genyen. Donk, si moun nan kounye a konprann e li admèt li bat pou chanje defo a, enben ou menm ou. Si w wè ke w ap viv avèk moun nan, defo sa l p ap janm ka chanje l, fè yon maksimòm defò pou w viv avèk kalite defo sa l gen. Men si se pa sa, Pè Miwa, w ap pase tout fi nan peyi a, w ap jwenn defo lakay yo, w ap fini p ap janm ka. M pa nan kole bouda m a bouda fi ankò. Pè Miwa fò tande. Enben se si w vle pran konsèy la, Pè Miwa. Se yon konsèy m ba ou. Enben, frè m, kòm m wè w an kolè, ou pa vle tande m, sa m ap di w la, enben, m ale, w a reflechi sou sa m te di w yo. Ebyen, oke gason, pa gen pwoblèm non. Kontinye travay, Pè Miwa. E, m ap travay pou, epi si w wè lajè bouda fanm nan. A monchè, Pè Miwa, w ale. Ou menm zanman m ki nan yon relasyon, se pa sakrifis w ap fè yo k ap satilfè relasyon an. Men si w wè moun nan gen yon defo, li mal pou konprann ou, eseye mete tèt avè li pou nou jere sa. Paske, lè moun nan gen yon defo ou kite l, ou pa pral jwenn yon lòt moun k ap pi bon pase l. Se ou k pou met tèt ou ansanm avè l pou w viv avè l zanmi. Se tout konsèy sa m te gen pou ou. Mèsi.